vle wè l. M pa vle wè jiskaske m akouche, m pa vle wè Billy. Bon, sitou ankò, yon lè m te voye l achte yon bagay pou mwen. Li di m l ap vini, m pa janm wè tè pye Billy. Bon, m rayi l nèt. M rayi l nèt depi lè m konnen m ansent pitit. A fwè sa, tout moun ap di sa wi. Li gen lè. M etone, m etone. Konnen premye fwa m rekonèt ti pitit la. Men si w te konn grann Jojo, w t ap wè se grann Jojo. E vre? E sa ma di paske ti pitit la nwa, nou menm wouj, Jojo wouj, bagay sa yo. Grann Jojo nwa. Ok, ok, m konprann. Bon koze. E apre sa, kòman w ap dewoule w? M la, va mwen. Koze. Gwo koze. Pitit sa tèlman ap veye papa, wi pitit. Kon pòt la frape, e li kouri. Paske m pran agrap devan. Wi, m pa vle kouvri pòt la. M pa vle sa. Oh, ok, ok. Paske papa, jan m wè li vle mete la, li vle moute tèt pitit la. Kòman sa moute tèt? Vin chèche li san m pa konnen, se rele vin pran li san li pa menm di m menm, sa yo p ap pase mwen menm. Se mwen k kòmande pitit mwen. Oh. Bon okontrè li t ap bon pou ou, pou papa a gen lòt fi epi tou wè papa alèz konsa. Bon gen gason, yo gen pwòp pitit pa yo, yo depi yo gentan yon lòt fi yo pa konn pitit la non. Bon ou jwenn li ap vin chache li ap soti ap epi tou pou di ou pa vle. Sa w pa konnen pi gran pase w. Si papa te nan kay pou kò l, sa se yon lòt pè de manch. Men li gon lougawou, on malfektè fanm ki rele Eva sa, ki nan kay la, pitit m pa pral mwen menm. Hum! Fi sa di l ap touye m, l ap touye pitit mwen. Oh! Oh! Se ti zen? Adan ti zen m pa ye la non, non gwo dans ki mele m ye la wi. Ou sur Eva di bagay sa? Eva di m sa. Li te ka di l pou ou, dèske l gen dwa pa renmen w, but pitit lan. Nan figi m li di m sa, li di si m pa rete, l ap tiye ni mwen ni pitit mwen. E mwen menm l ap mouri l ap kite nou. Oh. E mèt byen se li ki jwi byen. Paske li jwenn byen nou la, se nou k pou jwi byen nou. Eva sa pa moun. Oh. Mwen m panse omwen pou l te ka fè mesye an pi renmen l, fòk li ta renmen timoun nan dabò. Oh. Pou ou menm avè l la n ta met tèt nou ansanm pou n leve timoun nan. Epi tou pou l di l l ap tiye l. Ban m di w yon bagay, mwen pa t ap janm met tèt ansanm avèk kenn matlòt. Matlòt rele matlòt. Menm si w wè li pran pòz li byen ansanm ak ou, pokipe w. Matlòt toujou met nan tèt li, menm sa nèg la fè ansanm avèk li an, l ap fè l ansanm avè w tou, l ap pare yon kou pou ou kanmenm. M pa t ap janm fè l konfyans sa. Li gen dwa pa t vle alèz avè w, but e pa timoun nan. Epi m voye pitit mwen lòt bò a, li pa vle wè pitit lan. Non sèlman li pa konn fè manje, epi lè li fè yon ti bagay la, yon ti bagay nan ti bouda yon bòl li bay. Wi, l ap joure pitit mwen tout jounen, ras manman w. E wè. A nan zak moun ki rele Eva pa. A nan zak moun sa. M sezi wi. Se pa nan ti konplo m bay la non pitit. Non gwo zen la paske Jojo pa vle kanpe nan bak mwen kòmsi mwen Jojo kòmsi se anfas mwen li vle ye. Se anfas mwen li vle ye, li pa vle kanpe nan bak mwen. Si li te kanpe nan bak mwen, m te fin mete Eva deyò lontan wi. M te fin mete sa deyò lontan m pran kay la wi. M pa kwè ou bezwen se Eva pou met deyò Linda. Depi pitit ou jwenn tout sa l bezwen ou se manman l, papa l te ap take care l, l ap ba l kòb, li okipe l, why ou bezwen worry de Eva? Eva gen vi pa l a Jonathan. Nedjine. Ou menm ou gen vi pa w a pitit ou. Pou jan w t ap pale m di konsa ke matant ou an ap refize bagay nan men Jojo, tèlman l ap depanse pou li e w konnen se yon milyonè l ye. Antanke pitit yon milyonè, èske w wè nou byen ankadre, èske w wè pitit mwen an byen ankadre? Ebyen, jan w ap alèz la, jan w ap aji la, ou pa bay mesye a yon chans. Pase men dèyè pou l vin dèyè l, w ap kouri dèyè l, kòman w pral vle pou yo alèz? Kòman w pral vle pou jwenn sa w bezwen an? Pitit. Fòk ou alèz avè l. Pale sa w bezwen tande. Pale sa w bezwen. Non, mwen menm sa m ap, tout sa m di yo la e verite wi. Paske mwen menm se mwen k konn Jojo, se mwen k ka di w kijan Jojo kondi nou, kijan li mennen nou. M ap fè de twa jou grangou ak yon pitit e papa pitit la milyonè, menm si li pa te ban mwen, menm yon kat, menm yon kat bank li te ka fè, li di lala me pou lè w bezwen pou pran. Lè yon papa pa vle ansanm avèk ex li oubyen nenpòt fiy la, depi w gen timoun ansanm avèk li, ou gen kòb, w a fè yon kat dabò, di me kòb sa m mete sou li pou lè w bezwen, pou sèvi lè li fini rele m. Sa se dwa papa ki gen sans de responsabilite e ki pran responsabilite yo. Men Jojo konnen se yon tinedjè ye, se ranmase manman voup vap, ranmase avadra pou l okipe, gen nan yo k ap refize, epi mwen menm ak pitit mwen ki te pase mizè ak Jojo, n ap soufri. No! Kò! Di an byen.